montre m. Wi men, li gen bon ti grenn tou. Tankou misye ki gen bon ti grenn la, gen 3 zan avè l la menm. Mwen frè m p ap lage ti grenn pa m nan. Ou pa t ap jwe sa? Èske w t ap lage? Ah ben aswè a, m ap ba w bri. Ban m bri mwen, mwen m pa konn si l ap N ap sòti ansanm. Nan kilè n ap sòti? 6 è men. Ebyen pa gen danje men, mwen m ap ba w bri. Mwen m lage mi sa n ap la toujou ben n ap tou al yon swa. Ann lage. Pa gen danje men, ann lage men. N ap fè sa wi. Ann lage, ann fè sa. Kiyès sa? Oh, Elena pitit. M anfòm cheri, m la m poze m ou konnen. Vin chita, pitit. Pa gen pwoblèm cheri. At gen la menm, di m pa janm wè w li menm. Tèt chaje, ou lage m nèt nan peyi a. Kisa pitit? M pa lage w cheri ou konnen, m pa lage w. Lage? M pa t ap janm lage baz mwen konsa. Bon w wè paske bagay yo pa tèlman rilaks kanmenm, bon w wè e kote w la m vin pase la. M wè w t ap, m wè w te nan wout pou w te soti. E mari w, di m non, ou pa gen mari? Mari pitit? Kote m ap pase m ap jwenn mari sa? M pa nan mari. Humm tèt chaje. E mari pa w menm? Kòman mari m nan la pitit, jodi a l pa travay, jodi a m ap fè w konèt li. M ta byen renmen rekonèt li cheri. M pral fè w M kontan sa anpil. Bon pitit, chita la pitit, m pral rele Vivanda. Eh pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Oh cheri, ou fre anpil wi. Ah toujou, toujou wi baby. Ok, ou poko fini toujou? Fini lontan, ou menm m ap tann wi. Ok, gen yon zanmi m ki vin la, li te bezwen prezante w. Men vre, ki zanmi sa? Yon zanmi fi. Pa gen pwoblèm. Ok. Oh my God! Se zanmi w lan? Aha, Nana, bèl atis. Bonswa Nana. Sa k ap fèt cheri? Pa pi mal non. Nou pami Nana. Oh my God, match avè l bèl atis. Anchante. E ou menm? Vin chita mon cheri, vin chita la. Tout bagay bon? Tout bagay trè byen gras a Dye, tout bagay trè byen. Waw! Nana enben, byenvni wi dans la maison. Mèsi. Dakò. Apre sa kòman w ye? Ah, m la, m ap lite, nou la kousi kousa, ou konnen. Enben sa byen. M kontan sa, bon ti bagay. Mèsi. Ou konn chwazi wi. Mèsi. Konnen mwen pa janm fè move chwa. M konn sa pitit depi lontan. Apre sa la, di m non kòman. E ou menm, pa bat degaj ou pou fon ti mari. Ki mari sa pitit? Ou ap wè sa vle di l pa gen mari vre? Li pa gen. Non, li di m li pa gen. Non, m pa gen mari. M viv sèl. Pou ki rezon? Ou viv sèl? Sa vle di konsa w renmen vi an menm, e pa vre? Ay wi, konsa m renmen. Oblije. Ok. Fò w gon moun kanmenm, yon moun ki pou bò kote w, ki pou soutni w, bagay sa yo. Mwen m santi m pa ka viv konsa pitit, m pran ti mari m. Enben, e sa l ye wi. Ba yo e konsa. Ok. E papa w, manman w? Tout moun anfòm. E bò kote w? Tout moun? Tout moun byen ak Bondye. Ok. An pase pitit, pale, pale m de granmoun nan non, granmoun rizib ou a, pale m li non. An pitit, granmoun sa sot Ayiti la. Mwen ak mari m nan chèche nou pral chèche li. Paske nou wè w vini la epi nou pale avè w, nou pa t ka deplase kite w la. Tèt chaje. Granmoun pitit sa kòman w ap fè viv avè pitit li kita atò? Hey bon. Ou konnen m ap reziye m avè l, e papa m li ye. Enben, m pa dekouraje w non. Men granmoun sa m ta byen kontan pou ta pran mo avè l. Jan granmoun sa rizib, an bon. Tèt chaje pitit. Sa enpòtan. Kòm se pou li ou pa ka jete l. Enben ok. Mari w asepte byen wi, nòmal. Lè w pral dèyè l la la. Wi. Enpòtan. Cheri. Cheri. Eskize m. Se pa tout moun ap pale, ou pa pale. Ah, m jis ap panse yon bagay trè lwen la, cheri. A kiyès w ap panse konsa, bebe? Ou genlè te gentan dòmi wi. Tann, yon bagay m tande nou di la. Fò di m tande li di granmoun ou an, yon granmoun ki nwizans li ye. E pa sa w sot di talè la? Wi, m panse w e dòmi w t ap dòmi ki fè w pa t pale. Non, m pa t ap dòmi. M te jis ap panse. M t ap panse yon bagay trè lou. M konnen. Yon bagay trè lou, m konnen. Pa konsa m te pale non. Kòman sa ye? Non. Tout bagay ke kalm. E, antouka, e, m ap fè yon ti kite w pale ak zanmi w nan la. M dèyè w, tande. Dakò, cheri. Nou mèt pale, lè w prè pou n ale, n ava ale, tande. Ale, cheri. Eskize m wi, m ap vini. Dakò. Lè n ap di bagay sa, gen bagay nou pa ka pale fò, piga lè m fin rele w m pale avè w, lè fin di rele mari w pou di mari w non. M pa renmen sa, m pa renmen l non, pitit. Kòman sa? M pa renmen l. Ah pitit, bon, mwen menm ak mari m n ap byen viv. Na w ap byen viv? Enben, depi n ap byen viv, pa gen pwoblèm. Sèl yon ti pwoblèm li genyen, li pa travay. Sa pa pwoblèm ak sa, men li atis. E vre? A vle di pa rapò atis la, ou toujou panse l ap, w ap jwenn nan men l. Enben, m byen kontan sa pitit. Apre sa. Depi moun nan gen lanmou, li gen sajès. Ah non. Epi. Ou relax. N ap byen viv. Waw. M renmen sa. Apre sa ou ka manje, ou ka manje lanmou an. Alò, menm ke m pa ka manje lanmou an, men sa l genyen an, li ban mwen l. Nou ansanm byen. Nou ansanm, nou pran l. Wi. Mwen menm m p ap tèlman ni w nan sa non cheri. M p ap tèlman ni w ladan l, men apre sa ou gen pou santi sa. E granmoun ou an menm w ap voye dèyè a la a, a vle di, pou vin pase mizè, pou vin manje menm lanmou an ansanm avè w. Wi. E vre? Epi granmoun nan p ap kapab non si w wè sa. L ap ka pran l. Ya, si l pa pran l, si l pa pran l, kote li pral rete? Waw. L ap tounen. Kounye a nèg la ap ba w lanmou pou manje, lè papa w vini ankò, l ap ba l lanmou ankò pou l manje. Epi si w wè sa cheri, ou pèdi wi. M pa pèdi anyen non. Mari m ban m lanmou, li ban m sajès, e li ban m tout sa m bezwen. Pa gen pwoblèm cheri, e dèyè se sa sèlman m te bezwen pale ansanm avè w bon. M panse m fè, li fè lè m al lakay mwen. Resi yo ret a lanmou an. Ok, mèsi. Mèsi. M byen kontan pou w pitit. Mèsi, nana. M ale. M mèt mete w deyò? Ah, pa tèlman. Kòm mari w pase antre anndan an la, mwen kite m pran wout la, on lòt jou, on lòt fwa. Dakò. Ou tande cheri? Mèsi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi pou vizit la. Ok. Si nou fè yon sèl rankont, l ap pi bon pou nou. Antouka, rele Chango menn pou nou konnen menn kòman n ap ka fè la pou nou rankontre menn. Wi. Yo, sa k gen la? Ah, m solo frè, nan ki blòk ou repoze w la menm? Oh, nan 24 menn, m te vin pi devan la menn. Sa w panse, n ap kraze oubyen? Ebyen pa gen danje, m ap ret tann ou menn. M bò pye mango a anlè a menn. E bò kot pye mango a m solo la, e sa k gen menm? W ap rive sou mwen? Ebyen pa gen danje, m ap ret tann ou. Pa gen danje freo. Oh! Sa k gen mesye? Dat m nan wout la la menm. Ah, m gentan pase lakay ou m wè w kouri menn. Chè m te lakay la m sòti m t al chèche yon bagay menn m apèn vire, m ap tounen pou rele menn. Ebyen, lage non, lage sa n ap fè yo, n ap tou pati yo. Alon Bicha papa. Dowa, dowa. Ah. Ban m malèt an, hein. Ou tande? Pa gen kay la sa, hein? Wi, mwen sa, wi. Ok, ok. Apre sa la, sa nan men ajan tèt li se pou m rive. Mwen pa kache di w pou m rive m ap vann li. Ouy! Bon, kouman chanpyon yo ye, hein? Ah, nou anfòm, granmoun. Bon, mwen m kontan wè nou nèt, wi. Wi, bon, si nou te ban m yon kote m te repoze do a, li t ap pi bon. M fatige. Ebyen cheri, tou al montre l chanm li. Wi. Ah, ok. Ay. Bon, pa gen kichòy pou m manje la. Mwen m gentan gwo, wi. Li pa konn sa la mande l. Mande l kichòy. Oh! E pa pete granmoun nan pete la? Ala granmoun sanwont papa.